Mòd operatwa rezo sa a se itilize yon nimewo entènasyonal, yo kontakte potansyèl viktim yo apati rezo sosyal pandan yo fè yo konprann yo se dyaspora ki bezwen menaj. Aprè yo fin konvenk moun nan, yo fè yo kwè yo rantre nan peyi a. Yo planifye randevou avèk li epi voye yon chofè taksi moto vin chèche l. Epi chofè moto a mennen moun nan swa Kanaan oubyen Bon Repo, e se la yo deside sekestre viktim nan epi kontakte fanmi yo pou egzije ranson. Alexandre Atazar alyas Kòmandan Anba kòd. fè pati de rezo sa a e wòl li se te siveye otaj epi achte manje pou yo. Malgre lapolis te deja arete l pandan 2 fwa pou enplikasyon n nan move zafè, tankou nan mwa me 2016, sa pa t anpeche ke yo entegre l nan BSAP nan ane 2018. Li avwe li deja patisipe nan 7 kidnapin. 7, mwen patisipe nan 7, nan 7 kou. 7 kou? Wi. Men lapolis se yon kouran de yon dizèn, yon ventèn de kou konsa wi, daprè sa m wè. Bon, si lapolis se okouran ventèn de kou, men se pa mwen menm. Ou menm ou dakò se 7 kou sèlman ou fè? Wi. Sa w di m la, konbyen kou w di? 7. Ou sonje ki kote ou fè kou sa yo? Se pa mwen menm k al fè yo, m siveye yo. Se 2 moun ki te an tèt baz la. Se yon sèten 2 gwo blan ansanm avèk Papouto. Paske se Papouto ki te anfème kay la. Men se Papouto ki te gen relasyon de plis ansanm avèk gwo blan. Men se Papouto ki te toutan ban m siveye yo. Prèske tout viktim yo se fanm. Lè konsa, mesye yo fè kadejak sou otaj yo. Men Atazar deklare li te kouche avèk sèlman yon otaj e se paske, selon sa l di, li te vin devlope relasyon entim avèk viktim nan pandan peryòd sekestrasyon l. Yon sèl moun ke mwen te kouche ansanm avèk li, se paske mwen te renmen ansanm avè l. Moun ou te kidnape a, wi? Wi. Ok, ou te kouche l, nòmalman? Wi, mwen te renmen ansanm avèk li. Nou gen bèl relasyon. Ki kote? Ou te gentan konnen l deja? Non. Ki lè w renmen avè l la? Pandan se tan ke l te vin lakay mwen. Pandan w te pran l lan? E pa mwen ki te pran l, se mennen yo te mennen l ban mwen. Ok, pandan yo te mennen l lan? Wi. Li reponn ou renmen? Wi. Kòman l te di? Bon, lè moun nan te mennen l ban mwen, se pa yon moun kòmsi m ta di w ki te tòtire. Nou pa t mare l. Li pa t mare. Ou konprann? Moun nan di pa mare l, ou mèt kite l alèz senpleman, li p ap ka sòti, bagay. E ak tou sa mwen pran l, mwen pran li, m al montre l Senmak, mwen mennen l nan lanmè, ou konprann, tout bagay. Malgre relasyon renmen sa a, fanmi viktim nan te bay anpil lajan pou te jwenn liberasyon l. Alexandre Atazar deklare chèf gang lan, Gwo Blan, te ba l 73 mil goud nan ranson sa a. Wi, yo te ban m 73 mil goud la. E se sa k fè ke mwen transfere, Talè, talè. Mwen transfere kòb pou li pandan plizyè fwa. Se li menm yo te ba w kòb pou li an? Wi. Kiyès ki ba w kòb la? Gwo Blan te voye kòb la. E, men moun li an, konbyen kòb li te bay konsa? Moun ki konnen li yo kidnape l. Èske nou toujou fè l pale a fanmi l? Wi, li toutan konn pale avèk fanmi l. Nou te ba l yon kòb sa? Jou ke l prale a, mwen te ba l 500 dola. Mwen te pran l, m al depoze l kote pou l pran machin pou l te vini. Annapre, mwen fè transfè kòb pou li plizyè fwa sou telefòn li. Li te okouran ke se kòb? Li okouran ke se kòb mwen voye pou li, men li pa ko okouran ke se yon kòb, m kapab di, m te ka di kidnapin. Misye rapòte tou, se yon sèl fwa yo te kidnape yon gason, e se Gwo Blan ki te aranje l fè kidnapin sa a pou yon rezon espesyal. Yon sèl gason ki yo te pran, se yon masisi genlè ki t al fè masisi avèk Gwo Blan. Kounye a Gwo Blan te vin avè l lè m vini, lè yo rele m, m te vin jwenn li nan kay la. Gwo Blan masisi tou? Bon, li genlè fè masisi tou, paske m tande se masisi l t al fè ansanm avè l. N ap raple, Lapolis Nasyonal te deja demantle baz gang sa a te genyen nan Bon Repo nan dat 27 out 2022 a, kote yo te jwenn plizyè materyèl sispèk, tankou zam ak kepi lapolis, e se nan menm okazyon an lapolis te arete Venisca Pierre e kontinye ap chèche plizyè lòt endividi ki fè pati gang sa a. Vanesca Pierre? M pa konn non sa. Ou pa ta ka pa konnen l non. Ou konnen l paske li fè pati de gang ou an. Gang Bon Repo a yo te kraze a, jou yo te pran zam nan, li te la, se li ki tap fè manje, pandansetan li menm li di, wè manti wap fè. Venisca! Wi, Venisca. Se madanm Don Love. Wi. Madanm Donlove Joseph. Alexandre Atazar, 51 lane, nèg Okay, genyen 4 pitit. Li se kontremèt mason e li di li konsyan li te ka fè lòt aktivite pou okipe fanmi li avèk dinite. Men renmen fè lajan fasil mete l jodi a dèyè 4 miray ap reflechi akoz doulè epi lapenn li mete nan anpil lòt fanmi. Tout moun ki ap enplike nan kidnapin nan, lese tonbe, paske lajistis pap dòmi, moun n ap fè soufri a se menm moun parèy nou, konprann? Ebyen sa ke m te kapab di ankò, sa ke m mande a, paske mwen enplike ladan ke m pa t dwe enplike, ke m mande fiziyad pou tèt mwen.